Fanmi Lavalas, nan non sektè demokratik la, nan non tout militan yo, n ap koube nou byen ba devan kadav Dorisca Thierry, Bernard Bergeman, Marckenson Joseph, Jean Yves Jean Louis. Nou koube nou byen ba devan vanyan gason sa yo ki te pran lari, ki t al di fò lavi chè a desann, ki te pran lari, ki t al mande ki kote 4 milya 200 milyon dola ameriken an pase, ki te pran lari, ki t al mande Jovenel kote tout pwomès falasyez ke l te fè pandan kanpay elektoral lan, ki te pran lari pou yo t al di twòp san koule anndan peyi a. Ebyen 4 jèn gason sa yo, yo pèdi lavi yo anba bal mèsenè, anba bal mètriyè pouvwa sanginè dezyèm vèsyon Tèt Kale a. Jodi a, jodi a, pandan ke sektè demokratik la prezan la pou l akonpanye tout paran sa yo, nou vle site Senatè Ricard Pierre, Doktè Schiller Louidor, Mèt André Michel, Timothée Rony, Daryl Magalie Lacroix, Depite Roger Milien, Depite Manès Louis, Senatè Evalière Beauplan, Nenel Cassy, Marjorie Michel, pou n site sa yo sèlman ki nan wout ki gen pou rive. Eben nan non tout vanyan gason sa yo, Abel Florestan ki la, nou di san sa yo pa dwe koule pou granmesi. Jodi a la fò n reyalize krim, krim pouvwa sa fè anndan peyi a pandan 2 zan Jovenel la, li ale odela de krim rejim Divalye a te fè pandan 29 an. Li ale odela de krim rejim koudeta a te fè pandan 3 zan. Jodi a la san ap koule nan tout peyi an. Pandan ke pèp la pa kab jwenn dlo pou l bwè, men rigòl san ap koule nan tout kwen kay, nan tout koridò, nan tout komin, nan tout depatman, sou do pouvwa sa a. E jodi a nou la, anviwon 200 kadav ke n genyen nan diferant mòg atravè de tout peyi an, san konte yon bann militan ki pran bal ki anchene sou kabann lopital, san konte plizyè santèn fanm ak gason ki nan prizon, san konte plis de yon santèn de fanm ak gason ki disparèt. Jodi an la nou vini pou n di sektè prive a, pou n di kominote entènasyonal la, pou n di larelijyon ki toujou reprezante yo kòm yon sektè moral anndan peyi a, pou n di lasosyete sivil, pou nou menm, pou nou vin di yo, nou vin di yo, èske y ap rann yo konplis nan tout san sa yo k ap koule anndan peyi a? Èske y ap rann yo konplis atravè de rigòl san sa a ke Jovenel Moïse ouvri anndan peyi a? Jean-Claude Duvalier, 7 février 86, aprè lasasina de ces 3 jèn liseyen o Gonayiv, li ta rive rann tèt li kont, li te di fòk vàn san an fèmen. E kòm pi gwo diktatè ki te genyen nan tan sa a, ebyen li ta rive tire lareverans. E sou avril, pandan Roseline Vaval te mouri Petit-Goâve, peyi a te mobilize atravè de san Roseline Vaval, nou te arive dechouke Prosper Avril nan tèt pouvwa a. E jodi a, kisa n ap tann? Aprè tout san ki fin koule anndan peyi a, aprè tout san k ap kontinye koule, e jodi a la, sou san sa yo, sou san sa yo, nou wè se kanaval, se kanaval k ap danse sou san sa yo. Nou wè se kanaval ki kontinye ap danse sou san pèp la. E jodi an la, popilasyon twazyèm sikonskripsyon, premyè sikonskripsyon, dezyèm, Site Solèy, Bèlè, Lasalin, aprè tout masak ki te fin fèt nan Lasalin nan, ebyen nou di se dènyè kadav pou nou antere. Nou di se dènyè kadav pou nou antere. Fòk 100 moun nan depatman di Nò pase pran 100 moun nan depatman di Sid pou antre nan sant, pou pase o nivo de Nòdès, Nòdwès, pou antre Latibonit e pou rejwenn depatman de Lwès, e pou 100 militan sa yo transfòme an yon veritab lavalas mobilizasyon pou n di Jovenel, pou n di Jovenel, rèy li fini, pou n di Jovenel, rèy li fini. E jodi a la, tout moun ki fè silans, tout moun ki fè silans atravè de krim sa yo k ap fèt anndan peyi a, ebyen listwa ap rann yo responsab. E se poutèt sa nou di fò genyen yon veritab soulèvman jeneralize anndan tout peyi a pou n di san pèp la koule twòp. E m ap fini pou m pase Doktè Schiller pou m di nou mobilizasyon l ap kontinye e n ap chante ti chante sa a. Jou Jovenel ale a mesye, ki jou l a ye jou sa a? Ki jou l a ye jou sa a? Ki jou l a ye jou sa a? O jou Jovenel ale mesye, ki jou l a jou sa a? Ki jou l a ye jou sa a? Ki jou l a ye jou sa a? Ok, mèsi. Mèsi, mèsi.